Obed. Obed Joseph, bonsoir. Sa vle di ke lè misye nan men lapolis, nou p ap ka pale avè l ankò. Obed Joseph, bonsoir, kòman w ye? Fè yon ti bese volim radyo k bò kote w la. Alo, Obed? Wi, alo. Obed Joseph, bonsoir, kouman w ye? Nou pa twò anfòm non. Kisa w genyen menm? Akoz de akizasyon ki sou do m, m pa twò anfòm. Ok, nou pral vini sou akizasyon yo. Men la, nou pral poze w de twa ti kesyon. E ki kote e mesye sa yo jwenn avèk ou? Bon, pandan m kouche sou kabann lakay mwen. Bese volim nan. Pandan w kouche sou kabann lakay ou, ki kote w abite? Nan ri Sen Maten. Depi ki lè w abite nan ri Sen Maten? Bon, mwen gen anviwon 3 zan. Ki kote w te abite avan ri Sen Maten an? Nan ki blòk ou te abite avan? Nan orijin mwen, mwen te fèt nan zòn nan. Se nan zòn nan m fèt, se la m grandi. Se la m gen tout zanmi m, se la m prèske fè tout primè m. Aprè sa, mwen te vin kite zòn ri Sen Maten, mwen vin deplase, m al rete nan Vilaj Solidarite. Aprè sa, 12 janvye vin pase, kay nou te vin kraze, nou te vin pase anba tant. Aprè sa, Leta te vin retire nou, tout dosye anba tant te fini, nou te vin rete Mayi Gate. De Mayi Gate, nou vin retounen ankò nan zòn nan ki se ri Sen Maten. Ri Sen Maten, se la w abite. Sa vle di ke, ban m mande w sa, èske foto ou te fè, pa egzanp, ou te genyen rad kaka jako sou ou a, oubyen kepi kaka jako a, ki te kay tou de jòn nan, èske se kay sa a ki ri Sen Maten an? Kòman? Foto, m ap reprann. Foto w te fè ki genyen e ou gon kepi nan tèt ou, ou gon tchap nan tèt ou, e koulè vè oliv, e kay ou a pentire an jòn, èske se kay sa ki ri Sen Maten an? Non, se pa li ki ri Sen Maten. Kay sa ou te fè foto a, ki bò kay sa ye? Kay sa se yon pèsonaj ke m te byen avè l depi lè m te tou piti, se la ke m te fè foto a. Nan ki zòn kay sa ye? Kay sa se Dèlma 18 li ye. Dèlma 18 kay sa ye. Se yon kay ou konnen trè byen. Wi, se yon kay mwen konnen trè byen paske se yon pèsonaj mwen di w mwen byen avè l depi lè m piti. Yon pèsonaj ou t ap viv avè l, ki te adopte w oubyen? Non, e pa viv non, yon pèsonaj mwen te byen avè l depi lè m. An, ou te byen a pèsonaj sa. Se yon fi oubyen yon gason? Yon gason. On gason. Kounya, ann al pale de, trè rapidman, Evelyne, e anvan m vini sou kijan yo pran w lan, epi tretman yo ba ou a, nou pral pale de tretman an. Kounya, ann pale de Evelyne Sincère. Èske ou rekonèt Evelyne Sincère? Non. Èske w rekonèt Naïssa Sincère? Non. Ok. Ou di nan radyo Mega, menm radyo sa a, yo pirate kont ou. Depi kilè yo pirate kont ou? Boukante lapawòl. Bon. Avan tou, telefòn. Hein? Avan tou, telefòn mwen te pèdi kèlke mwa. Mwen pa raple m. Raple m egzakteman ki mwa telefòn ou te pèdi. Èske se nan mwa out? Èske se nan mwa septanm? Ki mwa? Bon, mwen p ap kapab di w aklè ki mwa l te ye, men te gen plizyè mwa ke telefòn mwen te pèdi. E sa m di w, gade, fon ti, fon. M pa vle aksantye m sou yon mwa epitou pou m bay manti. Paske manti pa gen jwèt ladan l. Men te gen plizyè mwa telefòn mwen te pèdi. Non, tande, tande. Ann gade ki mwa, pa egzanp, pap. Mwa out se dènyèman la, mwa septanm se dènyèman la. Ban nou egzakteman ki mwa. Bon, m pa ka di w egzakteman, m di w sa deja, m te reponn ou sa deja. Mwen pa vle bay manti. Non, e tande, ou pa bezwen bay manti. Nou pa mande w dat egzak. Nou di w, raple m ki mwa telefòn nan te pèdi. Si w pèdi yon telefòn, w ap konn ki mwa. Èske se septanm oubyen out? M pa raple m ki mwa. Ou pa raple w ki mwa? Men depi ki lè w pa wè telefòn nan? Ou te pèdi l? Depi ki lè w pa telefòn nan pèdi? Sa gen konbyen tan? Tripotay lakay. Mwen di w sa deja, telefòn nan pèdi, mwen pa ka di egzakteman konbyen mwa sa genyen, konbyen tan sa genyen. Ok, dènyè telefòn ou te genyen an, telefòn ou vin genyen an, ki lè, ki mwa w achte l? Pou le moman la m pa gen telefòn. Ou pa gen telefòn? Non. Bon, ou te pale a Radyo Mega, se sou yon telefòn. Wi, sou yon telefòn egzakteman, paske m ap viv lakay mwen avèk fanmi m, kanmenm, fò m te jwenn yon telefòn, men se pa telefòn pa m. Oke, ban m mande w sa. Anvan m vini sou telefòn nan. Piske w di kay sa a ou te fè foto, ou te fè foto tou de jaune nan, kay la pentire an jaune, se yon kay ou konnen ki nan Dèlma 18. Enben, drôle de coïncidence, demwazèl la tou lè y ap pran foto l pou yo te voye bay fanmi l, Evelyne, yo mare bouch li, yo mare zye l. Se nan, se yon kay ki sanble, ki gen menm penti sa a. Èske pèsonaj sa w ap viv lakay li a, èske ou ka pèmèt nou fè yon ti kominike avè l pou n mande l kisa Evelyne t ap fè lakay li? Bon, Evelyne pa t janm te lakay li. Men mwen menm, mwen ka bay prèv ke m ka bay ki kote pèsonaj la abite, m ka eksplike w ki kote li ye epitou si gen yon, kòman m kapab di sa, yon espètiz k ap fèt nan kay la pou m kapab distenge kote ke demwazèl la ye avèk kay la, ki diferans ki genyen? Se kisa? Alo? Mwen di w konsa ke mwen kapab eseye idantifye kay la, eseye lokalize l pou yon, kòman m kapab di sa, yon sipèvizyon ta vin fèt pou kontwole kay lan avèk kote ti dam nan te ye a, diferans ki genyen ladan l. Byen ke se menm koulè wi vrèman. An, sa vle di w gentan wè l? Wi, wi m wè, m sou rezo sosyo a m ap kontwole tou, mwen wè imaj yo vrèman. Ou wè imaj yo e ou wè yo sanble? Egzakteman, yo sanble. Ok. Byen ke gen diferans, paske se pa menm. Ok. 17, 17 jiyè, e Evelyne Naïssa, li poste on foto sou Facebook. Epi, ou gad foto a, epi w, la a mwen nan 17 jiyè. Ou plenn, ou fè humm. Epi Evelyne reponn ou, Sa w genyen Kiki, kouman w ye? Ou tag foto a pou w mete yon ok, epi w di, A, ou lage m. Ou sonje w te di li sa? Bon, si m pèdi yon telefòn, m pa ka kòmanse m ap di, A, ou lage m. Kòman w ka konprann sa? Ou pèdi telefòn nan, men w pa sonje kilè w pèdi l. Egzakteman. Ok. Bon, antouka, nou pral, nou pral, nou pral kite w paske nou konnen ke mesye yo pral remèt ou, ou nan wout la pou y al jwenn lapolis. Men anvan w ale, ban m mande w 2 eleman sa yo. E, kouzin Evelyne klèman di li konnen w, ok. Gon kouzin Evelyne Sincère ki di wi, li konnen w trè byen. Foto sa se ou menm. E ou te envite Evelyne pou l kapab soti ansanm avèk ou, ou ba l yon bagay pou te soule l, e èske w sonje ke ou te fè sa? Bon, mwen pa konn rankontre avèk moun sa w ap di m nan ditou. Sa vle di ke se yon bagay ki vrèman enposib. Kòm li di li rekonèt mwen, m panse ke lè nou fas a fas nan dcpj, lè sa, sa ap klarifye. Se sa y ap wè kiyès ki nan mansonj ak kiyès ki nan verite. Paske moun sa m pa konnen l ditou. Ok. Li rekonèt mwen, mwen m pa konnen l paske m pa konn wè avèk moun. Mwen pale avèk 2 nèg nan ri Sen Maten ki klèman di m ke ou pa t ou gen lontan depi w pa nan zòn nan. Kòman? M pale avèk yon nèg ri Sen Maten ki di m ou gen lontan depi ke yo pa wè w nan zòn nan. Kisa w ka reponn sa? Yon elèv nan ri Sen Maten? Enhen. Ou gen lontan depi ke yo pa wè w nan zòn ri Sen Maten. Bon, e elèv la kapab di sa, men moun bò lakay mwen toujou wè m. Non, m ap reprann. Ou gen, se pa ke yo pa konnen w nan zòn nan non, men ou gen kèlke tan depi ke yo pa wè w souvan nan zòn nan, tandike ou di m se la w rete. Bon, mwen toujou la, mwen toujou la, m pa ka konprann kòman moun fè pa ka wè m. Non, e sa wi, sa vle di ke ou konn la se vre, men ou gen kèlke tan depi w pa stab nan zòn nan, depi w pa abite nan zòn nan. Depi m pa abite nan zòn nan? Wi. Non, se pa vre, se pa vre ditou. Mwen toujou la. Mwen toujou la, toujou la, toujou la. A kiyès w ap viv lakay ou? Manman m, sè m, frè m. Papa m rete tou pre m nan. Se pa anndan kay la egzakteman, men tou pre m nan li rete nan yon koridò. Sa vle di kote w ye ri Sen Maten an la a, se ke se w ap viv a manman w, a papa w, a frè w. Wi, egzakteman. Lè yo vin pran w, kisa manman w di? Bon, manman m pa t anndan Lè sa, li te sòti al achte yon bagay, se dèyè do l sa te pase. Lè yo vin pran w lan, kiyès ki te la? Mwen te gen yon sè m la, epi mwen te gen papa m la. Kisa sè w la di lè yo pral avè w? Bon, kisa l te di? Yo te, yo parèt, yo ouvè pòt la epi tou yo mande pou mwen. Epi pandan ke moun nan ka ap reponn, ap mande kiyès, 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 epi tou se le moman e mesye yo rantre, epi tou yo wè m, yo rele m. Epi m al jwenn yo, e pandan papa m di kòman sa k pase, bagay sa yo, e mesye yo di non, non, ou mèt rilaks, mèt rilaks, nou p ap fè w anyen, vini m pale w. Epi tou lè m parèt, yo pran m, yo sòti avè m. Pa t gen twòp pawòl ki te gentan di. Èske yo frape w? Non. Sa vle di ke yo byen trete w? Yo annik pran m, yo deplase avè m. Yo pa fè m anyen. Ok, kounya y ap mennen w bay lapolis. A ki santiman kounya ou pral nan men lapolis? Kouman w konprann sa? Poukisa se ou menm menm sa rive? Poukisa se ou yo endekse? Bon, m panse ke li lojik pou m ale nan lapolis, paske yon tèl krim konsa fèt, se yon, avan tou se san m, se san m, paske se yon elèv lise, menm jan avè m, mwen m te fè tout karyè m nan lise tou. Sa vle di ke sa fè m mal anpil. Lè m aprann, lè m aprann sa, sa fè m mal avan tou pou demwazèl la. Aprè sa m vin wè se foto m yo poste. Bon, m pa ka rete, mwen tout tan la mezi, tout moun lakay mwen ap rele anmwe menm jan avèk paran ti dam nan. Sa vle di ke fòk mwen te ale, fòk mwen te ale pou m al reponn kesyon, pou tout bagay al klarifye. Men regrè ke m genyen, se pandan ke n ap planifye avèk kèlke otorite pou nou debake nan dcpj anviwon demen si Dye ve, epi nou pa t gentan ale. A ki otorite w t ap planifye a? A ki otorite w t ap planifye? Kòman? A ki otorite w t ap planifye? A ki kiyès? A ki otorite w t ap planifye pou yo vin pran w mennen w nan dcpj a? Bon, m p ap ka di w a ki otorite paske se pa mwen ki t ap pale avè w dirèkteman. Se te paran m. Ok. Paske se pa mwen k ap pran okenn desizyon pou kont mwen, se paran m. Ban m remande w sa ankò. Ou di m kay ou te fè foto, kay jòn, chanm ki te pentire an jòn ou te fè foto a, kote kay sa ye ankò? Se nan ki zòn? Dèlma 18 li ye. Ki dènyè fwa w sot nan kay sa a? Tripotay lakay. Dènye fwa. Bon, m panse ke. Non, pa panse. Gade, gade, pa panse. M gen 2 mwa. M gen anviwon 2 mwa kanmenm. Ou gen 2 mwa depi w sot nan kay sa a? Anviwon 2 mwa. Ok. Anviwon 2 mwa. Ok. Men moun nan toujou abite nan kay sa a? M panse ke wi. Ok, ok. E menm si l pa ta abite ladan l, gen mwayen ki ka, gen mwayen ki egziste si nou bezwen konn kay la pou nou konn kay la. Ok. Men poukisa w te fè foto sa kay moun sa anviwon 2 mwa? Poukisa m te fè l? Foto a. M jis fè foto a paske m renmen fè foto. M fè yon foto. Ok, men poukisa depi lè w fin fè foto a ou pa janm al nan kay sa ankò? M pa jiska prezan m pa janm di w sa, m pa janm di w m pa janm al nan kay sa ankò. Non, ou di m ou gen anviwon 2 mwa depi ke w pa al nan kay sa ankò. Epi, Kòman? Ou gen anviwon 2 mwa depi w sot nan kay sa, ou pa dakò? Ou te di m anviwon, ou te di m anviwon ki lè m te fè foto a, pa sa w te di m? Wi, 2 mwa. M fè kay la? Wi. Ou gen 2 mwa depi w fè foto sa? Wi, anviwon 2 mwa, anviwon 2 mwa. Ok, si w te, anviwon 2 mwa. Ok, si w fè foto sa anviwon 2 mwa, enben foto sa fèt aprè ou fin pale avèk, foto sa poste aprè ou fin pale a Evelyne, sa vle di ke telefòn ou pèdi an out. Kòman? Si w gen 2 mwa depi w fin fè foto, 2 mwa anviwon depi w fè foto sa, sa vle di se yon foto ou fè an out e ou poste l, ou poste l an out. Ou poste. Se pa mwen k poste l. Se pa mwen k poste l. Se ide sa m ap di w la. Patwon, e ou k fè foto, tande, e ou k fè foto. Se yon foto mwen fè. Men, m panse w ta poze m kesyon sou ki telefòn foto a fèt. Èske w konprann mwen? Non, men depi lè, depi lè telefòn ou pèdi, ou pa gen telefòn, e sa w te di m? Jiska prezan, m pa di w non, non. Enben, e sa m di w, kiyès. M panse ke ou t ap di m sou ki tele, sou ki telefòn ou te fè foto sa, ou pa poze m kesyon sa. Ou vle tou reponn li, reponn li non. Tou reponn, tou reponn. Pa gen telefòn nan menm. Tou reponn. Sou ki telefòn ou te fè foto a? Sou ki telefòn ou te fè l? Sou yon lòt telefòn. Ki pa kòmsi telefòn. Dènyè kesyon. Èske ou abitye mennen, dayè ou se yon bon ti djentlemenn, ou se chimis, ou kondwi, ou kondwi bakolodè trè byen, eksetera, ou gen ti mennaj, bon ti jènjan. Èske sa rive dèfwa kay zanmi w sa ou genyen nan Dèlma 18 lan, ou konn mennen, ou konn fè, li konn sèvi yon ti baz pou ou tou, ou ale, ou fè yon ti enjoy, mennen yon ti girlfriend, fè yon ti enjoy. Sa konn rive w, 2 oubyen 3 fwa, pa plis. Non, m pa konn fè sa menm. Ok. Ki laj ou menm? M gen 24 an. Kot mennaj ou? Bon, aktyèlman m pa gen mennaj. Ok. Premye fwa ou manyen zam, ki te premye enpak sa te fè, sa te fè nan vi w? Kòman? Premye fwa ou manyen zam, èske ou te choke, ou te panike? M pa leve nan sa, m pa konn manyen zam. Ok, mèsi, se te dènyè kesyon. Fò m di tout moun ke la ou nan wout, y ap mennen w nan bay lapolis, se sa? Chalmas. Ok. Antouka, mèsi anpil. Ou pa gen anyen ou bezwen di peyi a anvan n ale? M pa gen lòt kesyon, men ou pa gen anyen ou anvi di peyi a, sosyete a k ap tande w? E men sa m anvi di, premye sa m ap di, m ap voye kouraj pou paran ti dam nan ki mouri a, e m ap voye kouraj avèk moun lakay mwen tou, paske nan moman la yo gentan atriste paske depi sou bagay legal, men sè di kanmenm, m prale nan men lapolis e fòk mwen te ale, e m konnen ke mwen te bezwen ale tou. Epi pou tout moun ki konnen m, ki konn pèsonalite m, ki konn kisa m ye, ki kwè nan mwen, toujou rete pozitif. Paske mwen menm, m pa ba w manti, byen ke sa fè m mal, m kriye anpil, men m vin mare kanson m, m kenbe diyite gason m, epi tou mwen inosan, epi tou m kanpe dwat. Tout moun rilaks, epi tou sa k ap fèt la, l ap fèt, epi tou pou m retounen lakay mwen. Ok. Men èske si pe aprè lapolis nan ankèt li, li vin konstate ou konplis nan asasina Eveline, kisa w ap di tèt ou? Bon, m pa menm bezwen di tèt mwen paske m p ap janm ka sòti konplis. Men ban m di w Obed, ni ou menm ni mwen menm, nou se de entèlijan. E m konprann atitid ou e konpòteman w. Ou pa janm konnen ke ou gen okenn relasyon avèk Eveline Sincère? Ni sou Facebook, ni sou WhatsApp, ni sou anyen menm? Eveline Sincère, mwen di w sa deja. Mwen reponn kesyon sa deja. Hein? Mwen reponn kesyon sa deja. M te di w sa deja. Pa ditou. Ok. Men telefòn ou an pa t gen kòd sou li, non? Non, li pa gen kòd sou li. Ah bon? Non, li pa t gen kòd sou li. Ou ka raple m nimewo telefòn ou gen ki te pèdi a? Kòman? Èske ou ka raple m nimewo telefòn ou di ki te pèdi a, sa w te genyen an ki te pèdi a? Bon, pou mezi de sekirite, m p ap ka di w li. Non, men ou pa gen l ankò, li pa nan men w. Ou mèt ban nou l. Ou pa gen telefòn, ou pa genyen l ankò. Non, men ban m di w yon bagay. Si ke. Ban m sa, ban m sa, ban m sa epi se, ban m sa epi ou gen rezon. Si ke ti dam nan di konsa ke e li rekonèt mwen byen, li konnen m konn kominike avèk ti dam nan, sa vle di ke li menm, li gen nimewo a, l ap vin avèk nimewo a li menm. Men se pa mwen menm k ap ki pral pale de nimewo. Antouka, e premye bon, e premye bon, e premye bon ti jèn jan wi ki pa met kòd sou telefòn. Sa vle di ke depi nan sa ou gentan wè m son nèg ki dwat. Wi, li posib. Li posib. Antouka, ann tann. Antouka, kouraj e n ap kontinye gade kesyon an. Men, la nouvèl se ke jodi an, nan ri Sen Maten, mesye G9 yo aprann ke ou nan zòn nan. M ap klè, gen moun nan zòn nan ki di, m ap reprann ke ou gen lontan depi ou pa stab nan zòn nan. Mesye G9 yo aprann ke w nan zòn nan, Epi mesye yo, kòm yo konn lapolis ap chache w, yo vin pran w lakay ou, ou di manman w te la, papa w te la, e m ap mande papa Obed, si w ap koute emisyon sa oubyen sè Obed, rele nou kounye a oubyen voye yon tèks mesaj pou nou sou 37 11 87 34, n ap rele w, 37 11 87 34. Nèg yo aprann ke w nan zòn nan, Sonsonn debake avèk ekip li. Yo pran w epi yo enfòme Barbecue, Barbecue vin chache w, E pandan n ap pale la a, ou nan wout pou w ale nan on komisarya, mesye yo deside al depoze w nan on komisarya pou yo remèt ou bay lapolis. Oke, pou yo remèt ou bay lapolis. Mèsi anpil Obed, kenbe la, kouraj, epi ankèt ap toujou mennen, paske jodi an, moun toujou ap kriye lanmò Evelyne Sincère. Mèsi bokou, kouraj epi lapolis konfime n, konfime n silvouplè lè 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 yo rantre nan komisarya a, konfime nou lè yo rantre nan komisarya a. Fò m di moun yo, si se fanmi Obed k ap rele mwen, voye yon tèks pito, mwen pap kapab reponn telefòn nan, paske si se yon fanmi Obed, èske se yon fanmi Obed k ap rele? Se yon fanmi Obed? Ok, si se yon fanmi Obed, se tèks pou n tèks mwen, papa l, manman l oubyen sè l eksetera, tèks mwen. Antouka, gen de bagay ki enteresan misye di nou, kay la li egziste, e kay la egziste, li konn kot kay la ye, hein, misye konn kot kay la ye, se de kanmenm kesyon trè trè enteresan e sou kesyon. Èske se fanmi misye nou gen an liy la? Tande, wè, sa e fanmi misye, se papa l? Bon e pa fanmi l epi w ap rele se bon sa pou fè m monchè. Bon w pa fanmi l epi w ap rele m nan telefòn mwen tandi ke m mande pou fanmi an. Ou on ti jan pa respekte m monchè. Oh sa k pase oditè sa la a? Men. Ki adrès, ki kay ou ye? Men y ap jwenn anviwònman w ye a, blòk ou ye a paske kèlkepa gen on antèn nan zòn nan. E apèl la se koneksyon ki fèt de yon antèn avèk yon lòt eksetera. Kèlkeswa kote w ye y ap jwenn ou. E sa k fè ou konn wè lè pa egzanp gen yon nèg ki kandida pou Pòsali, l al nan Digicel, li di Digicel oubyen Natcom, e m gen yon mesaj m bezwen voye bay moun Pòsali. W ap wè, ou gen dwa Pòtoprens, e mesaj lan ale egzakteman nan anviwònman ke moun nan. Li valab pou Facebook tou. Facebook ou gen dwa pa egzanp gen yon mesaj ou di ou se moun Dèlma ou ta renmen gade li. Kèlkeswa moun ki te enskri sou Facebook ki di se Dèlma y abite, enben mesaj la pral jwenn li. Sa vle di ke gen yon jan yo monte sistèm nan pou ke yo kapab kominike avèk de blòk moun, ok, avèk de zòn, gade pou wè w ap wè gon nivo de vi ke w genyen, epi w ap wè tou bònman Facebook oubyen yon konpayi telefòn voye de mesaj pou ou an fonksyon de kisa w genyen. Ann gade kesyon 3000 goud gouvènman an t ap bay la, menm si gon pakèt moun ki pa janm jwenn li, kantite yo te di y ap bay li a, yo pa fin bay moun yo rès lajan yo, gen de moun ki pa jwenn. E men ou wè yo sible de moun, w ap wè Jean Ismaël Valestin pa jwenn, w ap wè gon bann lòt moun kòmsi afè bon ki pa ladann. Sa vle di se konsa l ye, yo seleksyone moun yo se konsa. Sa vle di ke on nèg ki rele m nan telefòn k ap fè m de menas, monchè, m gen dwa pa konn nan ki ka ou ye men m ap konn nan ki blòk ou ye kanmenm. Ok, m ap konn nan ki blòk ou ye kanmenm. On nèg k ap ekri de bagay sou Facebook, m ap konn nan ki blòk ou ye, kote w ekri bagay sa a, nan ki blòk ou te ye nan moman an. Li fasil pou jwenn. Enben se nan sans sa a, e Obed Joseph ki fè pale avèk de moun ki menm fè de entèvansyon nan radyo. Paske ki sa k pase? Lè ou rele m nan telefòn, ok, m pa bezwen kòmsi e m pa menm bezwen kòmsi bay dcpj nimewo w oubyen bay konpayi an nimewo w. M sèlman di m gon apèl ke m te resevwa a 9 è 30, enben konpayi ap gade kiyès ki te rele m a 9 è 30 lan, l wè se ou menm. Epi l tou wè kote w ye a, kote w te fè apèl la. E si n sonje byen, si gon bagay Anèl Joseph te konn fè anpil, chak fwa Anèl Joseph ap deplase pou kite Vilaj de Dye pou ale nan Latibonit, enben misye te entèdi, te mande pou tout telefòn fèmen. Lè deplasman ap fèt, tout telefòn fèmen. E anpil fwa, misye pa janm itilize telefòn entèlijan yo. Gen de deplasman nèg ap fè, ou wè l di tout telefòn fèmen. Sa vle di depi telefòn nan fèmen plat, enben pa gen okenn posiblite pou jwenn moun nan tou. Sitou lè li kesyon de ti telefòn sa yo rele abityèlman yoyo kanaw. Enben, Misye bay entèvyou, li te pale avèk Mega nan emisyon Booster. Misye fè de deklarasyon. Fò m di nou ke mwen pèsonèlman m pale avèk Jimmy Cherizier, Barbecue, ki se pòtpawòl G9, ki ban nou de eleman denfòmasyon. Misye te al kache nan zòn ri Sen Maten. Selon enfòmasyon yo, se ke papa misye ta gen yon kay nan zòn nan. Oke? Epi, kòm lapolis ap chache misye, epi yo retrase apèl la. Paske ki sa k pase? Misye fè yon kou entèlijan. Misye konnen klèman lapolis pa kapab rive ri Sen Maten. Ou te konn sa tou? Èske ou te konn sa? Èske ou konn lapolis pa ka rive Sen Maten? Ou pa t konn sa? Lapolis pa ka rive Sen Maten. Lapolis pa ka rive Dèlma 2. Lapolis pa ka rive plas anba a. Lapolis pa ka rive anba a. Kòman? Kot Mikanò a. Lapolis pa ka monte Gran Ravin. Lapolis pa ka al nan vilaj. Se, m ap di sa epi dlo anvi koule nan zye m. Pou mwen menm Guerrier Henry ap di lapolis pa m nan gen de blòk li pa ka ale. E de fèt li pa ka ale. Èske m ka di pa ka ale oubyen pa vle ale? M pa konnen. Le constat c'est que lapolis pa ale. Kouman w konprann yon nèg klèman di m kidnape yon moun? Nèg la di l kidnape yon moun wi. Lapolis pa fè okenn operasyon pou l ta libere moun nan. E menm aprè lapolis pa fè okenn operasyon. Nèg la di m kidnape tèl moun, moun nan nan blòk bò lakay mwen. Lapolis pa fè okenn penetrasyon pou menm al eseye pran moun nan. Tripotay lakay. E menm aprè ki mele lapolis, lapolis pa fè anyen. Bon, yon moun ki wè sa, sa w di tèt ou? Enben, lè enfòmasyon rive vin jwenn Sonsonn, Sonsonn se li menm ki anndan G9, e misye ki gen kontwòl zòn ri Sen Maten an. Radio Mega. Enben, Sonsonn mete chache misye. Sonsonn pran misye. Lè Sonsonn pran misye, li rele pòtpawòl la, Barbecue, e pòtpawòl la desann al pran misye. Ban m di nou yon ti bagay. Boukante lapawòl. Ou wè mwen, e petèt Valestin ki anime emisyon sa tou. Nan enfòmasyon pa gen santiman. Nan enfòmasyon tou pa genyen voye monte. On moun ki ap tande Boukante Lapawòl, ki konn emisyon sa byen, l konnen emisyon sa pa gen voye monte ladan l. Ou pa gen enfòmasyon, pe bouch ou. Pa fè analiz oubyen sa w panse, bon, analize fò gen eleman. Pa menm fè sa w panse pase pou nouvèl. Sa w panse a pa oblije nouvèl. Ou granmoun, tèt ou pou ou, lespri w pou ou, ou panse sa w vle. Men sa w panse a pa oblije nouvèl. Li pa ka enfòmasyon. Enfòmasyon fò l reyèl, fò gen de fè nan men w. Se vre ke gen nèg ki rete nan dèyè yon laptop pa egzanp, oubyen dèyè yon òdinatè m pa konnen, li gen dwa an pwovens, li gen dwa aletranje, li pa nan peyi an, li pa sou teren pou l ap mennen okenn ankèt, epi l tonbe voye moute. Nou menm nou pa ka fè l konsa. Ou wè aswè a, mwen te gen posiblite pou m ta ale e Dèlma 6 m al enfòme m sou kesyon an. Gen 2 posiblite, swa m enfòme m, swa m rele, m pale avèk enterese a, e m pale a de twa lòt moun ki nan zòn nan. Men m te gen dwa deside deplase tou. Kounye a, lè m aprann ke yo pran misye, mwen rele on moun ki nan zòn nan. Li di m li pa okouran. Lè l pa okouran, m rele dirèkteman Jimmy. Bon, plis moun konn non misye sou Barbecue, m rele Barbecue, epi Barbecue di m wi, efektivman, misye nan men n. Epi foto yo, yo piblik. Kijan misye fè nan men nou? M pa gen lòt vèsyon. Vèsyon se ke misye te vin kache nan zòn nan. Paske misye di ke papa l abite nan zòn nan oubyen gen de moun nan zòn nan ki di wi efektivman yo konn misye, yo konn wè misye, yo konn vin la deja. Poukisa yo pran misye? Jimmy bay de eksplikasyon, piske yo te di y ap chache misye, yo deside remèt misye bay lapolis. Èske yo remèt misye? M pa konnen, paske gen de posiblite. Swa yo bay misye nan Dèlma 3 a, oubyen yo bay misye nan Pòtay Sen Jozèf. Men nèg yo klè tou ke lapolis pa ka vin avèk tout batanklan vin chache misye anba a. Paske pa bliye, lapolis mete avi de rechèch dèyè Obed, men lapolis gon avi de rechèch tou dèyè Barbecue. Si lapolis desann al pran l nan men Barbecue, fò l ta tou leve Barbecue la avè l, paske l gen avi de rechèch nan men l. Gen yon bann kalite pawòl k ap pale. Mwen menm, mwen pa ka di nenpòt bagay paske si m pa genyen enfòmasyon sou kesyon, m pa ka di l. Mwen tande Obed Joseph k ap pale. Misye di l pa konn demwazèl la ditou. Mwen menm, depi apre m fin tande jou dimanch lan, mwen tande sè Evelyne Sincère, ki gen yon lòt ti non sou Facebook mwen rele Naïssa Sincère. Boukante lapawòl. Depi m fin tande l, gen yon grenn bagay ki enterese m. Se li te genyen yon moun ki te rele l jedi ki te di l vin kote l. Men sa k enterese m nan. Kiyès sa? E, pe apre, dam nan fin pale nan dimanch, m kwè madi li pale nan Karayib FM, li di egzakteman men kiyès ki te rele sè l la, ki te di sè l la vin kote l, paske sè a te gen pou l al nan jèn. Moun nan rele l, li di l, si w pa vini, tou rete pa vin ankò. Epi l reponn, li di, Papi, pa fache, m ap vini. Men menm sè a di tou ke li te konn li t al lakay moun sa on lè, moun nan te brè ba l bwè on bagay, li te sou, moun nan te soule l. Fò m di nou ke moun pa jwe a lanmò, paske on le dit très souvent, la mort d'un homme, c'est la mort de l'homme. La mort d'un homme, c'est la mort de l'homme. Krim sa a, li deranje tout peyi a, tout sosyete a, menm a leksteryè. Men gon paramèt ke m konstate laprès pa manyen oubyen moun k ap fè analiz sou sa. Evelyne mouri, li mouri nèt. Li p ap resisite. Li pa Jezi. Kounye a, se kouman n ka anpeche lòt jèn fanm pase menm jan a Evelyne. Mwen pa konnen poukisa yo touye l. Moun ki touye l la, m pa konn poukisa. Obed Obed Joseph bonsoir sa vle di ke lè misye nan men lapolis nou pap ka pale avèl ankò Obed Joseph bonsoir kòman w ye? Fon ti bese volume radio k bò kote w la. Alo Obed? Obed Joseph bonsoir kouman w ye? Nou pa twò anfòm non. Kisa w genyen menm? Akoz de akizasyon ki sou do m, m pa twò anfòm. Ok, nou pral vini sou akizasyon yo. Men la nou pral poze w de twa ti kesyon. E ki kote e mesye sa yo jwenn avèk ou? Bon, pandan m kouche sou kabann lakay mwen. Bese volume nan. Pandan w kouche sou kabann lakay ou, ki kote w abite? Nan ri Sen Maten. Depi ki lè ou abite nan ri Sen Maten? Bon, mwen gen anviwon 3 zan. Ki kote w te abite?